Mwen salye nou, jodi a m pote yon chanèl pou nou, m panse ke pifò nan nou konn swiv chanèl sa. Non li se Kafe Kreyòl. Mwen vin di nou ki valè kòb l ap fè chak jou nan views, ni ki valè abòne l pran pa jou, ni ki valè views li pran pa jou. Jan ke n ap swiv lan la, nou wè chanèl Kafe Kreyòl la, li gen 223 K abòne. E nou wè l gen 938 videyo, sa ki vle di chanèl sa gen anpil videyo, l prèske gen 1000 videyo. Nou wè tou chanèl sa te kreye 12 mas 2018, sa ki vle di li gen sèlman 2 zan pou l gentan gen tout videyo sa sou li. Se yon chanèl ki vrèman aktif. E nou wè tou l gen yon total views sou li ki se 57 093 830 views. Ebyen, jan m te di nou nan intro videyo a, nou pral wè ki valè kòb chanèl sa fè pa jou nan views, ni ki valè views li pran pa jou, ni ki valè abòne l pran pa jou. Pou n fè sa, nou pral li statistik li sou Social Blade. Jan ke nou wè la, la n ap li statistik Social Blade Kafe Kreyòl TV. Nou wè pa jou, li pran plis 567 abòne. Sa e valè abòne li pran pa jou. Nou wè pandan yon jou, nou wè l pran plis 161 380 views. Sa e valè views ke l pran pandan yon jou tou. Pou kòb li fè pandan yon jou, nou wè se de 40 dola a 646 dola. Sa ki vle di, yo estime ke chanèl sa fè 646 dola chak jou. Ebyen, byen vit nou pral kouri gade ki valè kòb chanèl sa fè pa mwa. N ap pran se 646 dola l fè chak jou, n ap miltipliye l pa 30, l ap bay 19 380. Sa ki vle di chanèl sa fè 19 380 dola chak mwa. Ebyen, se la videyo a pran fen. Si w te enjoy, ban m yon like. E si w poko abòne, fè sa. Pataje videyo an zanmi w. Randevou kase ak yon lòt chanèl. Bye.